So hello guys, welcome to my channel. This is True Beauty here, starring her daughter Neriah. Of course, 'cause se avè m li ye. 24 sou 24 lè m pa al travay, bagay sa yo. So, mwen vini avèk yon nouvo videyo jodi a, ke m pral pale avèk nou, m pral fè ti pale, m pral ba nou ti konsèy. Ok, so, kòman w wè nou? Pa bliye abòne, like, epi pataje videyo a pou lòt moun ka wè, ok? Subscribe, like and share. M swete nou renmen sa. Hello guys, so mwen retounen avèk nou, ok, sou sijè ke mwen pral pale avèk nou jodi an. So, nou wè l ka fè yon ti fè nwa bagay sa yo. So, mwen byen lwen, mwen byen lwen, mwen pa lakay mwen. Lè m te fè kòmansman videyo a, m te anndan yon kay. Kounye a la menm, pou m pale avèk nou, m oblije soti, ok? M oblije soti, mwen pran lari pou m ka vini pale avèk nou jodi a. So, se yon bagay ki ap kòmsi boulvèse m lontan sa. M te bezwen fè videyo a lontan sa. Men m pa t janm kòmsi pran tan pou m te fè l bagay sa yo. Ok? So, dosye ke mwen vini avèk jodi an, se pa kòmsi yon dosye pou yon moun pran alejèman, bagay sa yo. Paske pou sa ki ap pase, gen bagay nou konnen, gen bagay nou tande, bagay sa yo, men se pa tout bagay nou konnen ki ap pase nan mond sa, espesyalman de relasyon. Well, ok, m ka mete 20% relasyon, an nou rele l relasyon. Men lòt 80% se relasyon social media, ok? Social media, ke yo rele l social media an anglè. So, m pa konnen si m byen di l an kreyòl egzakteman, social media, ok? Bagay media ki gen pou l fè avèk entènèt, ok? So, gen anpil relasyon ki ap fèt jounen jodi an. Li te la pou yon bon tan, se relasyon fè moun wè sou entènèt, sou Facebook, sou Snapchat, sou Instagram, sou plizyè lòt bagay, se fè moun wè, ok? Men pou moun, gen yon fanm ou gen dwa kite, li pa menm pran 2 semèn, li gen yon lòt nèg. Gen yon gason ou gen dwa kite, li pa menm pran yon semèn, li gen yon lòt fanm. Ok? Sa se relasyon fè moun wè, yo toujou gen moun nan plas, nenpòt ti kite, nenpòt ti joure, nenpòt ti goumen, ou tande yo gen yon lòt moun. Sa pa rele relasyon, se yon ti moman yo t ap pase ansanm. Sa rele yon ti moman. So, si nou wè m a bagay nwa sa, se yon mouchwa m met sou mwen, bagay sa yo, paske m pa gen rad tèlman sou mwen, bagay sa yo, m just mete mouchwa pou kouvri mwen. Ok? So, anpil relasyon, jan m di nou an, se relasyon social media. But, sa ki vrè relasyon, moun nan gen dwa poste sou Facebook, sou Instagram, bagay sa yo, li menm ak patnè l. Sorry, se pitit mwen an ki ap fè bri sa yo. She's too excited. Li excited, m pa konn sa k ap pase, bagay sa yo. Ok, so bebe t ap fè bri, m retounen avèk nou ankò. So li t ap fè bri, bagay sa yo, l ap kriye. Ok? It's okay. Sorry, manman bat ou, ok? Sorry because ou bad. Sorry, manman beat you up. Lè w gen pitit, w a konprann. Ok, guys. So, pou m retounen avèk nou ankò, m te fè yon ti fèmen videyo a paske li t ap fè dezòd bagay sa, li t ap kriye, m pa t vle nou tande bri a. But, so, moun, m ap pale avèk moun ki lan vrè relasyon yo. Moun ki lan vrè relasyon yo, ki pa renmen ak moun nan pou benefis, ki pa gen anyen l ap jwi kòmsi konkou benefis, jan m di l lan. Se pa pou lajan, se pa pou bèl machin, se pa pou bèl kay, bagay sa yo, se pa pou byen. Moun ki a moun nan dèske li renmen moun nan tout bon. Kè l se pou moun nan. Tout li menm se pou moun nan. Ok? So se avèk nou m ap pale egzakteman. Vrè relasyon. Se pa relasyon entènèt. Ok? So, plis souvan, nou toujou wè gen anpil fanm, anpil gason ki soufri lan relasyon. Mank de konprann. Ok? Moun nan gen dwa renmen w bagay sa yo, men se pa moun nan renmen bagay sa yo. Like, ok, tout bagay sa yo rive. Se pati lan lavi an. Men m panse ke si yon moun pa renmen yon moun, ou pa dwe just rete ap itilize moun nan, ap jwi moun nan, epi ou konnen ke ou pa fè anyen serye avèk li, ou pa prèt avèk li, bagay sa yo. Ou konnen ou pa bezwen moun nan, epi w ap ba l bèl ti pawòl, w ap pase bèl ti moman ak moun nan, bagay sa yo. W ap pase bèl ti moman ak moun nan. Sa vle di w ap kreye bèl memory, ok? Si w konnen w pa bezwen moun nan. Ok, so ou kòmanse ankò? Ou kòmanse ankò? Si w konnen w pa bezwen. Si w pa bezwen moun nan, ou pa oblije al koze avèk li. Si w pa renmen moun nan, pa al koze ak moun nan. Ok? Pa al koze ak moun nan. Si w pa gen plan pou fè yon bagay serye ak moun nan, epi moun nan di w li renmen w, pa menm al koze ak moun nan. Paske sonje nan lavi sa w fè se li ou wè. Menm jan wè w ka pran moun sa w al koze avèk li, men lan entansyon w, lan tèt ou, ou gentan konnen w pa renmen l vre, se yon bagay ou bezwen, lè w fin jwenn li, w ap annik ale. Ok? Depi w fin jwenn sa w bezwen an, w ap vole, chape poul ou, epi w al pran lòt moun. Ou gen dwa al pran lòt moun ou fè menm bagay la, ou gen dwa al pran lòt moun, se moun pa w lan ou fè bagay serye, ou vle fè yon bagay serye. Tande wi! Ou gen dwa just kite moun lan w al pran lòt, ou al fè yon ti goute, ou ba l kont manti, ou ba l kont pwomès, epi se yon ti goute ou vin pran, epi ou panse ke ok, ou fini, ou ale lan next moun nan. Ou chape poul ou, ou ale se yon lòt moun, ok? Men sonje lan lavi, w ap pase, w ap pase, w ap jwe moun, w ap brize kè moun, w ap fè moun mal, men sonje ou gen yon kè tou. Sonje ou gen yon kè tou, ok? Sonje ou gen yon san ki koule nan venn ou tou. So, menm sa w wè w ap fè moun nan, ou gen pou rive yon moman kote ou gen pou vin pran yon desizyon, kote ou bezwen fè yon bagay serye kounye a. Ok? M poko bezwen rive la. Ok? Men m ap vin sou dosye sa avèk nou. Premye fwa m ap fè yon ti videyo ki tèlman long konsa, paske gen anpil moun ki pa konprann bagay sa yo, toujou ap jije, men yo pa gen mantalite a vre, yo pa gen bon panse a, bon konprann nan, yo pa konnen ni, paske yo fè l. Yo just kite sa satan ap fè yo fè, yo just ap fè sa satan di yo pou yo fè. Y ap pratike sa satan vle yo fè. Men yo bliye si gon Bondye nan syèl la. Si w potko konnen m ap di w sa jodi an, gon Bondye, wi. Gon Bondye, li fidèl e l pa janm bay manti. Se li ki te la yè, ki la jodi an e ki ap toujou la etènèlman, ok? Se li ki te kreye syèl la ak tè a, ak tout sa t ladan l, including men menm avèk ou, tout animal, bagay sa yo, se Bondye ki kreye yo. Si nou panse ke nou just ap fè sa nou vle, but nou panse nou ka get away avèk sa nou vle, sa nou vle fè a nou annik fè l epi move on, sa fini. Sonje, sa w fè se li w wè. Ou pa wè l, pitit ou ap wè l. Pitit ou pa wè l, pitit pitit ou ap wè l. Sa fè anpil fwa nou toujou di konsa, oh, nou fèt, nou pa vòlè moun, nou pa pran byen moun, nou pa fè moun mal, nou pa tchwe moun. Epi, w ap mande tèt ou, ou sitèlman ap pase mizè, anyen pa ka mache pou ou, tout sa w fè pa bon pou ou. W ap di, oh, kisa m fè m ap peye? Woy, Bondye, kisa m fè m ap peye? Oh, m pa gen chans lan lavi an. Oh, se mwen, tout sa m fè kont mwen. Men, ou pa konnen kisa w fè. E pa vre? Menm mwen menm mwen poze tèt mwen kesyon sa gen de fwa. Kisa m fè m ap peye? M pa fè moun mal, m pa vòlè nèg moun, m pa fè anyen, m pa fè moun anyen mal, m pa janm wè lan nèg moun, m pa janm fè anyen ki mal. Gen de sitiyasyon, kondisyon ke m twouve m ladan ni, pèsekisyon, m pa konn kijan mwen fè ladan ni. Paske m pa konnen m fè moun mal. Men, ok guys, m te gen pou m te fè yon ti kanpe videyo a paske Princess pa ka chita yon sèl kote, li la fè dezòd, ok? So m te gen pou m kanpe videyo a. Kounya m ap gade m wè si l ap kite. E poutèt youn nan rezon ke m pa janm fè videyo sa paske m gentan konnen sa k pral pase e li ki ap pase vre. Men bagay la boulvèse m fò m pale. Ok? So, So, mwen retounen avèk nou ankò pou m kontinye konvèsasyon bagay sa yo. Epi, jan m te di nou an, m toujou poze tèt mwen kesyon sa, bagay sa yo. Ok? Men m pa ka janm jwenn yon repons, men m toujou met lan panse m, ok, m ka peye sa granparan m te fè. Sa yo te fè ki mal, bagay, sa yo te fè ki mal, se li. Se li m ap peye. Men, m pa kite nan, m pa mete nan panse m ke sa se yon bagay ki ap pou tout lavi mwen, paske m se yon moun ki ap priye, m kwè nan Bondye, e m konnen Bondye fidèl, e Bondye pa janm bay manti. M rete kwè nan Bondye, bagay yo gen pou chanje. And aktyèlman la, bagay yo kòmanse chanje. Ok? Nan non Jezi, bagay yo ap chanje. Ok? So, jan m te di nou an, m te gen pou m rive sou dosye, lè ou vin renmen tout on moun tout bon, ok? Men, imajine w, w al koze a moun nan. Ou bay moun nan bon, bon, bon pawòl, bon rèv, bon vizyon, ok? Ou bay moun nan tout vizyon, tout manti ki egziste. Ou bay moun nan tout manti ki egziste. Fè moun nan kontan. Lè moun nan lakay li, l sou kabann li, l ap dòmi, li kontan, l ap reve w, l ap just panse de tout sa w ap di l. Men li pa konn si se manti w ap ba li. Ok? Ou gen dwa di w, ou bezwen fè yon vi avèk li, ou bezwen marye, ou bezwen fè pitit, ou bezwen vwayaje, ou bezwen, ok, w ap la pou li nan tout bagay, nan tout sikonstans, nan tout pwoblèm, w ap toujou la pou kenbe moun nan konpay, w ap toujou la pou sipòte moun nan, w ap toujou la pou fè tout sa k posib ke yon gason ta dwe fè nan relasyon, bagay sa yo. Ok? Li ale pou fanm tou, fanm ki ap bay gason manti, lè gason ap koze avèk ou, ou konnen w pa bezwen moun nan, men se yon enterè w ap jere. Kounye a w kòmanse ap di moun nan w renmen l, bla bla bla, ou dakò a tout sa l di, ou bezwen fè yon vi ak moun nan, men ou konnen w pa renmen gason an vre. L ale tou de bò. Ok? Men sa plis pou gason. Gason, gason, gason. Ok? So, ou bay moun nan bèl ti pawòl. Ouch. Moun nan vin renmen avèk ou. Pou kòmansman, tout bagay byen. Tout bagay byen mache. Ou pa ka rete pou pa pale a moun nan, ou pa ka rete 5 minit pou pa tande vwa moun nan. Lè moun nan pral dòmi, fò w ret lan liy lan pou w ap fè bèl ti koze, bay bèl. Ok, so, sorry guys. Videyo a pede, m ap pede kanpe videyo a akoz de bebe ki ap fè dezòd. E a tou sa tou l ap fè m pèdi kote m te ye bagay sa yo. So, jan m di nou an, ok? So, kote nan pati m te ye a? Yeah. So, imajine w kounye a w fin bay moun nan bèl ti koze, bèl ti pawòl, w ap bay moun nan bèl ti lanmou, bèl ti bagay. Ok, so ou vin bezwen fanm nan men moun nan. So, moun nan, li dakò. Nan panse li panse se yon bagay serye, men li just ouvè pye li, li ba ou. Sa se moun ki benyen fè bagay serye an fanm ki gen fanm nan fanm yo, fanm ki ap sèvi Bondye, gen ki ka pap sèvi Bondye, men sa ki ap sèvi Bondye tou, ki ap priye. Men, ki annik antre nan yon relasyon, li gen dwa just, moun nan gen dwa ap sèvi Bondye epi li just antre nan yon relasyon, li pa t tann Bondye ba l moun nan, li priye, men li pa t mande Bondye pou l voye moun nan ba li, moun pa l ba li. But li vin arive rankontre nenpòt moun nan l te ye ki te vin koze avèk li. Ok? So, imajine w, moun nan vini, li ouvè pye l ba ou, li ba ou kouche, li antre nan bagay pi lwen avèk ou, bagay sa yo. Men ou menm nan panse w, se jwi w ap jwi devan moun nan, se jwi w ap jwi moun nan pou ti moman. Se poko moun pa w la. Konsèy m ka ba nou, gason, ni fanm tou, anvan w al fouye tèt ou anba yon moun. So, nou gen pou nou panse, si nou te konn panse de twa fwa, panse mil fwa. Ok? Sonje, ou se yon gason, ou gen sè, ou gen manman, ou gen pou gen pitit fi. Ok? Ou gen pou gen pitit fi. E, toujou met lan tèt ou, nenpòt sa w ap fè a, ki pa bon, lan yon relasyon w ap fè, w ap fè yon moun pase mizè, yon jou ou gen pou rete pou di, oh, m fin fè, m fin trip, m fin fè tout bagay, m fin jwi, m fin fè tout sa m te gen pou m fè, kounye a, pou m chwazi yon moun, pou m fè vi m tout bon kounye a. Ok? Ou gen dwa di, bon m chwazi yon moun pou m fè vi m tout bon, m bezwen, like, settle. Ou bezwen rete, ou bezwen chita, travay, gen madanm, ou bezwen fè pitit, si w te gentan gen pitit, ou bezwen ajoute bagay sa yo, ou bezwen fè yon vrèman bon bagay. Ok? Men sonje, sa w te konn ap fè lòt fanm yo pase. Ok? Kounye a la menm, w ap fè fanm lan pase anpil mizè. Ou pa respekte fanm sa. Ou pale ak fanm sa jan w vle. Ou di l tout mo sal ki egziste ki pa merite fanm sa. Ok? Ki pa merite fanm sa. Ou pa sòti ak moun sa, ou wont moun nan, ok? Ou wont moun nan, pa sòti nan piblik avèk li paske ou konnen se pa fanm pa w la, se pa moun pa w la. Moun nan bezwen sòti avè w, ou pa vle fè foto avèk li paske ou gentan konnen ke se yon bagay w ap jere. Fanm nan bezwen fè foto, men ou wont, ou pa fè foto avèk li, ou pa vle. Si fanm nan ta met yon foto menm, wouch! Dife pran. Paske ou konnen ou pa vle moun wè w ak fanm nan. Ok? Anben, sonje sa m di nou an, nou fè tout bagay ki mal. Nou fè moun nan kriye. Nou fè moun nan pede panse. Men, lè n ap fè tout bagay sa yo, imajine w, si yon moun pa priye, li ka pran ti tan. Ok? Si yon moun pa priye, l ap pran ti tan pou jwenn sa w ap jwenn nan. Men si yon moun ap priye, si yon moun ap priye, e li kwè nan Bondye, e Bondye ak moun sa, e Bondye tande, gade koze, e Bondye tande rèl moun sa, lè l ap kriye, Bondye tande rèl moun nan, w ap jwe a dife, ok, se ak dife w ap jwe. Si w jwenn yon moun dejan dejan, w ap peye sa wi, men, si w jwenn yon moun ki ap sèvi Bondye, ki ap priye, sa se yon diferan bagay. Sa, w ap jwe a malè, ok? So, men ou menm kounye a, ou fè fanm nan pase mizè, ou fè l kriye lannuit, lajounen, li rele w, ou gen dwa bloke l, lè w a lòt moun ou bloke l. Oswa ou gen dwa ap gad telefòn nan, l ap sone, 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 ou pa janm pran e ou wè apèl moun nan. Ou wè apèl lan wi, men ou pa okipe apèl lan. Lè ou vini antre, ou vin kot moun nan, l ap poze w kesyon, ou pa poze m kesyon. Ou granmoun, ou fè sa w vle, m granmoun, m fè sa m vle. Like, you know. Jan gason ye, nou konn jan gason ye. Lè yo pa bezwen w vre, tout sa ki ka sot lan bouch yo, m panse nou konnen yo, nou wè yo, nou viv, gen anpil nan nou ki viv reyalite an, bagay sa yo. Paske mwen menm mwen te viv li deja. Ok? Men, m ap vin sou dosye sa ki rive tou. Ok? So, men nou menm, kounye a, tout gason m ap pale yo, ki vin arive, nou bezwen deside rete fidèl kounye a. Nou bezwen ret fidèl. Ok? Nou bezwen yon fanm pou nou marye, pou nou gen kay, pou nou travay, pou nou konstwi yon fanmi ansanm. Ok? Kounye a, men ou menm ki ta fè tout sa k pa bon, ou ta fè mal. Ou ta fè mal. Se pi, epi, I'm sorry, epi, men ou menm kounye a, a fanm ke ou vin jwenn nan, tande, a fanm ke ou vin jwenn nan, se menm bagay ou ta fè lòt fanm nan, se menm entansyon sa fanm sa ou bezwen konstwi vi w avèk lan, ou bezwen yon vi avèk lan, ou bezwen depanse tout ou menm nan li menm nan, ou bezwen fè pitit avè an, ou bezwen travel avèk li, ou bezwen fè foto, poste, fè show off, sa ou bezwen pou fè vi w, ke ou di, wi, sa se fanm pa m nan. Wouch, sa m t ap ret tann. O, m potko ka vini jwenn ou, bagay sa, m pa konn sa m t ap ret fè nan lari an toujou, m potko jwenn ou. Men ou menm ki ap di fanm lan tout sa, w ap di ou renmen l, men sa w bezwen fè pou li, ou menm lan kè w gentan konnen, yes, m jwenn moun mwen an, sa pa gen manti ladan l. Tout sa m di fanm sa, se verite. Men ou menm tout sa w ap di fanm nan se verite, epi fanm sa, menm etansyon l te gen pou lòt fanm ke w t ap fè pase mizè an, se li li gen pou ou kounya. Se li li gen pou ou kounya. Li pa renmen w vre. Li pa renmen w vre. Se yon benefis li jwenn nan ou menm. Se tande l tande ke jan w bay bon sèvis, tout sa ladan l. Li ka annik tande jan w bay bon sèvis, jan yo pale de ou. Li ka tande tout kalite de bagay de ou, li bezwen vin fè yon ti goute kounya. Ok? Li bezwen vin fè yon ti goute nan ou kounya. Li pa bezwen w vre, se pa nèg pa l la. Ok, kounya ou menm, ou pa nèg pa l la. Ou panse se fanm pa w la, men li menm, sa w t ap fè an, se li l ap fè kounya, li pa bezwen w vre. Men kounya ou menm, fanm sa a, ou mete l nan kay, ou ba l machin, si l pa gen telefòn, ou ba l telefòn, ou ba l manje, ou ba l bwè, ou ba l bon sèvis sou kabann, ou fè tout sa w te kapab fè, se ou menm ki byen fè foto a fanm sa, kounya men fanm sa ki pa vle w fè foto avèk li paske li pa vle w poste l, paske l konnen l pa bezwen w, li pa bezwen mond lan konnen ke li avèk ou. Kounya menm endiyasyon w t ap bay lòt fanm nan, kounya fanm sa ap ba ou l. Fanm sa p ap fè manje pou ou. Ok. Lè l fin jwi sa l ap jwi an, li jwenn sa l ap jwenn nan, ou mete non l sou kanè w, oswa ouvè kanè pou li, bagay sa yo. Men li menm kounya ki pa bezwen w. E tann l ap tann ou mete l sou kanè pou l pran kòb ou pou l ale, oswa ou ba l machin, ou ba l telefòn, w ap peye telefòn pou li, w ap peye kay kote l dòmi, w ap fè tout bagay. Epi fanm sa pa bezwen w. Kounya lè fanm sa fin jwi sa l ap jwi an, l fin jwenn sa l ap jwenn nan, kounya fanm nan pral ba w endiyasyon kounya. Sa w t ap fè an, se li l pral fè w kounya. Ok? Li pral fè w menm bagay la. Men ou menm kounya tout sa w t ap fè lòt moun nan, ou panse se yon jwa l te ye, ou panse se yon kè kontan l te ye, ou panse se yon bon bagay ou t ap fè, men kounya w jwenn yon moun ki ap fè w menm bagay la. Kounya w pral rete, w pral chita. W ap kriye, w ap bwè kleren, si w fimen, w ap fimen, ou gen dwa fimen 10 pak sigarèt yon jou, ou gen dwa bwè 10 bagay kleren pa jou. Men ou menm ki ap panse. Oh, kisa m fè m ap peye? Oh, gade jan w renmen moun nan, gade jan w pran swen moun nan, ou pran ka moun nan, gade sa entèl ap fè m pase, gade tout endiyasyon l ap ban mwen, li pa fè manje ban mwen, li pa clean kay, li pa fè anyen, se annik soti a zanmi, bagay soti a nan bagay fanm, bagay fanm, bagay sa yo, m bezwen fanm li pa ban mwen, dadadadadada. Men ou menm kounya ki bezwen fanm sa ou pa vle kite fanm nan. Men ou menm ki bezwen fanm sa, ou pa vle kite fanm nan. Kounya ou oblije ap di cheri, kisa m fè w? Cheri, an nou travay tout bagay, cheri, blabla. Kounya ou kòmanse ap depale, w ap kriye, w ap panse. Kounya ou, men ou menm ki ap veye fanm nan l soti, w ap veye l, w ap swiv li, bagay, w ap bezwen al nan telefòn li paske w gen dout. Paske tout mizè l ap fè w pase. Men imajine w sa w t ap fè yon lòt pase. Kounya se kou pa w. Se kou pa w. Baby, m pa gen rad sou mwen, stop. Lage, lage. Men kounya se kou pa w pou pase mizè w t ap fè yon lòt pase. Kounya la menm, kesyon m ap mande nou, kijan w santi w kounya? Kijan w santi w kounya? W ap viv yon moman nan lavi w kote ou fè plizyè moun sa. Ou fè plizyè moun soufri, kriye, panse. Like, ou fè moun nan anvi fè tèt li mal. Ou fè moun nan mande, èske m pa menm jan a lòt fanm yo? Èske gon bagay lòt fanm yo genyen m pa genyen? Èske se paske m son lèd fanm? Èske, ou fè moun nan poze tèt li tout kalite kesyon. Gen moun ki arive fè tèt yo mal nan sans sa. Ok? Gen moun ki arive fè tèt yo mal, men ou pa konnen si se sou konsyans ou moun nan fè tèt li mal. Ou gen dwa wè l bwè pwazon, ou gen dwa wè l al foure tèt li anba yon tren, ou gen dwa wè yon machin frape l, l ap mache, l si tèlman ap panse yon machin frape l, men ou pa konn ki jan bagay sa yo rive, se akoz de ou menm, gason an, sa w fè l pase pou jan l renmen w, pou jan l ba w tout kè l, epi gade sa w fè l. Moun nan gen dwa mouri men ou pa konnen si ou gen pou rann kont pou moun sa t mouri an, paske manti w t ap ba li. Ok, so, bagay sa yo li pa bon. Nou gen pou nou chanje bagay sa yo. Nou gen pou nou vire bay yon lòt jan. Si nou pa renmen moun nan, moun nan vin koze avèk nou, l renmen nou, rete, just met gason sou nou. Just di, entèl, m pa renmen w. M ka zanmi avèk ou, men m pa renmen w. Ok, nou ka fè zanmi, nou ka bon zanmi. Men, se ak yon limit. M pa bezwen fanm nan men w anyen, m pa bezwen anyen enterè nan men w, bagay sa yo. Nou just zanmi, men m pa renmen w. Si m di w m renmen w, se manti, men m pa renmen w, ok? Ou ka di sa. Se pa kouche moun nan, bay manti. Imajine w, on moun ki bay tèt li anpil valè. M ka pale w de tèt pa m. So, m s on moun, depi m jèn, y ap bay anpil manti sou mwen. Yo di sa k pa verite sou mwen menm. Men, it's okay, ok? Li ok, paske menm jan yon moun gen dwa rete l bay yon manti sou mwen, li detwi vi m, l ap fè moun pale mal, l ap fè moun lonje dwèt sou mwen ki pa verite, men gen yon Bondye nan syèl lan ki ap swiv tout bagay, ki ap ban m jistis mwen ak moun sa yo. Ou gen dwa annik rete, lavi w pa pase byen, men ou pa konn pou ki rezon. Men akoz de nonm ou t ap site ki pa verite. Akoz de mal ke ou fè sou do m, pawòl ou fè sou do m ki pa verite, ou gen dwa peye sa w pa menm konnen si se sa w te di sou do m ki pa verite, w ap peye. Ok? So, men menm depi mwen gen like laj 15, 16 an, moun toujou ap fè manti sou mwen. Moun toujou ap di sa k pa verite. Mwen, m sonje ke m te gen 18 an, m pa t lan kenn rela, m te fè jwèt relasyon. M te gen jwèt relasyon, men m te still kenbe tèt mwen. Ok? M pa t janm fè anyen ke outside of like vye bagay, vye bagay ke jèn yo ap jere kounye la, ok? Timoun nan 11, 12 an, li gentan nan gason, 13, 14, 15 an, sa t gentan fè pitit, bagay sa yo. M p ap jije moun. Sa e pa biznis pa m. Men mwen menm, mwen te kenbe tèt mwen. M te kenbe dignite m, ok? M te gen 18 an, kote ke m te vin renmen ak yon mesye ki rele Diverson. So, m te vin renmen avèk li. So, li te ban m bèl mo, bèl pawòl. Nou te pase anpil bèl moman. Se li menm ki arive pran vijinite mwen. M te gen 2 semèn anvan m gen 18 an. Ok? Men tout lè sa, te gon zen ki ap bouyi sou do m, mwen pa t janm konnen. Ok? Te gon zen ki ap bouyi sou do m, m pa t janm konnen. So, yo bay papa m manti sou mwen. So, bagay la ap bouyi sou do m, podyab mwen, m pa janm konnen. Epi tout lè sa, mwen vyèj. M pa janm nan gason. Lè y ap di m konsa, o, depi kilè w te pèdi vijinite w? M di m vyèj toujou. Yo di, woy, nan tan sa w ye, nan moman sa w ye, pou di ou vyèj. Yo di e pa vre. Ou pa ka vyèj. Men m te byen fini, m toujou, m pa janm parèt laj mwen. M gen 18 an, ou ka panse m ka lan 25 an, paske m gen gwo zo, m toujou parèt plis ke laj mwen. Ok? So, yo toujou di se pa vre. There's no way ke ou vyèj. Paske nan tan sa, w p ap jwenn yon timoun 18 an, ret tann 18, 19 an. Men m te toujou di a 19 an pou m pèdi vijinite m. So, m te tann, m te gen 2 semèn anvan m gen 19 an, anvan m resi asepte pèdi vijinite m, paske m te di a 19 an pou m pèdi l. Ok? M te di a 19 an pou m pèdi l, m mèt di m te tann 19 an, paske 2 semèn anvan m te gen 19 an, epi bagay sa te si tèlman fè mal, m mèt tou di m te pèdi a 19 an paske m pa t janm vle. M mèt di a 19 an, jou an jou, ti kal pa ti kal, m resi pèdi vijinite m paske m pa t vle, li te twò bagay. TMI. Ok? So, anvan m te rive lan relasyon, m te rive dakò pou Diverson te pèdi mwen, se mwen ki te dakò. Se pa pawòl li t ap di m, bagay sa yo, se pa mo l t ap di m ki te fè m te dakò. Lè a te rive, m te di a 19 an. 19 an rive, M di ok, li lè li tan, renmen sa, se lè pou m fè sa m gen pou m fè a. Ok? M bezwen goute, m bezwen goute sa y ap di t bon an. M bezwen eksperyans li, bagay sa yo. Ok? So m vin arive, se pandan on jou, pandan yon baz kote makomè m te rete. M te ret la wi, men m te vin soti, paran m te vin soti. Men m toujou konn al nan baz lan bagay sa yo. M te plen moun lòt bò an, bagay sa yo, m te toujou al nan baz lan kot makomè m nan m al fè jounen. Pandan Diversen lòt bò al chita lan yon machin a yon mesye, m konn mesye a, m pap site non l paske gen moun ki kap gade videyo an ki konn mesye an tou. M pap site non. Se lè sa a li di, waw, gad yon bèl pitit konsa. Li di gad yon bèl ti pitit konsa, byen kanpe, bèl fòm konsa. Epi tou, pou se tonton l ki ap kouche l. Li di o pou se tonton l ki ap kouche l jiskaske pou tonton l arive ansent li. Ok guys. M tounen, princess t ap fè dezòd. M te kanpe videyo a. Kounya la menm lè l vini l ap esplike m. L ap di m konsa. Men sa entèl di l, men sa entèl di l pandan li wè m t ap mache, m t ap soti nan riyèl kot makomè m nan, men sa entèl di. Ou ansent pou tonton w, ou jete pitit pou tonton w, bagay konsa. M di, oh! Tout bon. Ou konnen lè w konnen w pa fè yon bagay, epi w gentan gen verite an nan men w, but ou pa kyè de sa moun lan ap di an, because ou konnen moun pale, pèp pale, bouch pale, e sa yo fè pou vi yo. Ok? Sa se yon bagay nou grandi, nou jwenn. Moun pale moun mal, moun fè manti, moun fè konplo, moun just bezwen ede. Mantalite yo bezwen ede. E pa tout moun non, paske m pa konsa. M pa annik gade yon moun kreye yon manti sou li pou m detwi vi moun nan. Imajine w lè m detwi vi moun nan, m ap peye pou sa. M ka pa peye pou sa kounya, men m ap jwenn yon moun ki ap fè m pi mal ke sa. Paske sa w fè se li w wè. M p ap fè l, men anpil moun, e sa yo fè pou vi yo. Kreye manti, bay manti, fè konplo, detwi relasyon, detwi fanmi, e sa yo fè. Ok? Lè l di m sa, m di tout bon. M di o, yo di m te ansent pou tonton, m jete pitit, manman m mennen m Ayiti al jete pitit pou tonton. M di ok, that's fine. M di entèl, m vyèj wi. Konsa, m di entèl, m vyèj wi. Li di o, w ap gen pou pwouve m bagay sa yo, ke ou vyèj bagay sa yo, m pa kwè bagay sa yo. M di o, ou pa kwè si m vyèj? Men, imajine w, mwen menm se yon moun, m gen dignite tèt mwen, m gen respè pou tèt mwen. Si m pa t prè, m pa t ap ba li. M ta pito kite avèk li, pou l kite sa t lan tèt li an, rete lan tèt li, ke m jete pitit pou tonton m, ke, like, tonton m ki ap kouche m. Si m pa t renmen li, si ke m pa t fè desizyon li lè ke pou m pèdi vijinite m, m ta kite l just panse sa l ap panse a. Men li te lè l te tan, m te bezwen, you know. M pa t bezwen sa t te pase a pase lan jan l te pase an, bagay sa yo, paske se lan manti l te ye, men mwen menm m te vle sa. Men li te bay anpil manti. Li te ban m anpil manti depi lan kòmansman. Sa vle di, tout relasyon an te built nan manti. Paske se manti l t ap ban mwen. M te di m pa bezwen moun ak pitit, bagay sa yo, li te di m li pa t gen pitit. Li te di m anpil bagay ki te fè m tonbe dakò pou m te renmen avèk li. Li te ban m anpil manti. E m se yon moun ki te kenbe tèt mwen pou m te fè yon bagay serye, pou m pa t janm kite moun, gason derespekte m, pou m pa t janm kite moun nan lari ap lonje dwèt sou mwen, pou moun ap griyen dan sou mwen, bagay sa, m pa t janm vle sa nan vi m. M pa t janm vle sa. M te toujou kenbe tèt mwen. M te toujou bezwen respè pou tèt mwen. Lè m rive yon kote, m ka kenbe tèt mwen wo. Lè y ap pale de fanm, fanm, pou m di non, m pa menm ak tout fanm. E sa m te toujou reve, m te toujou genyen lan panse m, lan kè mwen. M te toujou bezwen kenbe tèt mwen pou m di non. Ou pa ka di tout fanm paske m pa menm ak lòt yo. Ok? Se te toujou rèv mwen. Men m ka toujou di sa jodi an, wi. M ka toujou di sa jodi an. Bagay sa yo. E m ap toujou ka di l. Yo mèt fè sa yo vle, di manti yo vle, fè sa yo vle. Men m ap toujou ka kenbe tèt mwen pou m di, wi, Lisa, aka True Beauty, ka di ke m diferan. Nan anpil sans mwen diferan ak tout lòt fanm yo. Ok? So, lè m ap pale a misye nan telefòn, li toujou gon pwen l ap voye, l ap poze m kesyon, sa vle di l poko ka kwè. Eske m vyèj vre? Epi pou yo di m jete pitit, pou yo di ke m a tonton m, yo di anpil bagay men misye boulvèse. Kounye a lè m ap, m kòmanse ap pase l nan betiz kounye a. Kounye a pandan m nan landri bagay sa yo m al achte, pandan m sot achte epi m te nan landri, kounye a l ap di eske se vre tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. M di entèl, pa jounen ou pa konn konbe nèg m kouche, m kouche 100 nèg pa jounen. Gen de fwa m fè 50 wi, men pa jounen m pran 100 nèg. Bagay sa yo. Li di e vre? Li sa. M di wi. Kounye a la menm, lè l ap pale pale, m di anben oke. Si m di w m vyèj, ou la w poze kesyon, w ap doute, w ap bay tèt ou pwoblèm. Kounye a, sa w vle tande a m ap di w li, m pase 100 nèg pa jou. Kounye a sa vin rete, se yon jou, li vin lakay bagay sa, m di oke. M ap met an fen nan bagay sa. M di ou vle eseye? M di oke. M dakò wi. Men nan baz li konn toujou ale, al konn al jwe domino, li konn al jwe jwèt lòt bò sa. Li konn toujou ale prèske chak jou, depi nan maten bagay sa yo, mesye al lòt bò an, aprè midi yo tounen bagay sa yo, jwe domino, bagay sa yo. Yo te konn ap vann manje lòt bò a nan baz la. Men pou tout moun nan baz lan, yo toujou panse m pa vyèj. Epi nan tout baz sa, tout nèg ki te nan baz sa yo, jèn kòm granmoun, tout te konn koze avèk mwen, tout te renmen m. So, menm moun ki ap bay manti sou mwen yo, se menm moun ki te bezwen nan relasyon avèk mwen, m pa t dakò. Ok? Se menm moun ki te bezwen m kòm fanm, m pa t dakò, ki ap fè manti sou mwen. Kounye a la menm, chak jou l nan baz lan, kounye a yon jou l sot nan baz lan, bagay sa yo, li di l ap vin wè m, m di vini non. Kounye a la menm, m gentan te benyen bagay sa yo. Kounye a se lè sa, lè l vini, m di ok, jodi a m deside, kòm ou di w bezwen prèv, m di se pa sa w di an ki ap fè m ba w prèv lan non. Mwen deside. M di w m pral moutre w kisa, kiyès Ayisyen ye avèk kisa Ayisyen ka fè ak bouch yo. Bouch sa w wè Bondye ba yo a. M di m pral pwouve w jodi an. Kounye a se lè sa. Bagay yo, bagay yo, you know, fèt. Kounye a la menm, kounye a li resi wè ak de je l, li resi wè ak tout li menm kote Ayisyen gen sou yo. Kote bouch Ayisyen ke Bondye ba yo an, se li menm ki pote kò yo. Se pa kò yo t pot bouch yo non, bouch yo t pot kò yo. Kounye a la menm, m pa t menm vle fin fè bagay lan pou jan bagay sa rèd. Kounye a m gentan blese tout bagay. Blese bagay sa yo. Kabann gentan sal, tout bagay. Sa vle di, m kòmanse pèdi vijinite m, men m pa t vle fini paske m pa t kapab. Ok, so m pa t kapab, nou oblije met an fen paske m di m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Kounye a l di ok, bagay sa an nou re-eseye ankò paske fò fin, ou pa ka fin fè l epi pou kanpe, bagay sa yo, fò tou fin fè sa w kòmanse a. M di non, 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 m p ap kapab. M di non, m p ap kapab, doulè a twòp, nou oblije kanpe sa. Ok? Nou oblije kanpe sa. Kounye a lè sa li gade m. Kounye a lè nou fini, li bo mwen nan fon. And then li di, wow, Lisa, sa w t ap di an se verite. Konsa, li mande m, sa w t ap di an se verite. Kounye a la menm, kounye a li di, wè, nan baz sa, se yon kote m ap koupe pye, m p ap met pye ankò. Paske, bagay sa m ka chonje l pou jis kounye a, li di se pa kote pou moun met pye, pou moun chita ap griyen dan ak moun sa yo, bagay sa ap pale ak moun sa yo. Li di se manti sa yo fè sou do w, epi yo di ke ou fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, and then ou timoun, ou timoun toujou. Kounye a misye a rive, ke jou an jou li vin jwenn verite an, li te di l p ap janm met pye l nan baz la ankò, bagay sa yo. Li di baz sa ka kòz yon moun touye yon moun pou granmesi. Ok. So li vin reyalize verite an. So, m mèt di a 19 an, m pèdi vijinite m. Men yo ban anpil manti sou mwen, anpil manti. Bagay m pa fè, yo di m fè, bagay sa yo. E a tout sa misye vin jwenn verite an, yo toujou ap ba l manti sou mwen, yo di yo m kouche frè makomè m. Yo di l m kouche frè makomè m. Lè yo di l sa, bagay sa yo, li vin kòmanse ap chanje avèk mwen. Lè m bezwen konn kisa k pwoblèm nan, kounya al kote li, eseye m di l just mete m alèz sa k ap pase, kounya e lè sa l di m konsa, oh m konn sa m fè. M di kisa m fè? E lè sa l ap esplike m ke, oh m avèk li, m ap kouche frè makomè m. M di tout bon. M di yon lòt ankò? M di pa gen pwoblèm. So, depi lè sa, apre tout manti misye te vin ban mwen, apre tout moman nou te pase, bagay sa yo, and i vin arive, m vin konnen ke, apre tout bagay sa yo, m vin arive konnen li te gen pitit. So, li te bay manti, li te di m li pa t gen pitit, men li te gen pitit, ok? Li te gen pitit. Kounya lè m vin konnen li te gen pitit, m ale pou m kite avèk li bagay sa yo. Li fè anpil chen nan dèyè mwen. Li fè anpil chen nan pye m pou m pa kite li. Bagay sa yo. M di kòm m te gentan a moun nan, m pa bezwen pase plizyè nèg nan vi m. Bagay sa yo. M te tou di Bondye m bezwen yon sèl moun nan pou m marye, fè pitit, fè vi. M pa bezwen eseye plis ke 2 bagay. Plis ke yon bagay, bagay sa yo. M te bezwen fè vi m a yon sèl moun. Pou tout lavi m. M pa t bezwen fè lòt eksperyans a lòt moun. Men e pa sa k te arive rive vre. Paske misye sou manti l te kanpe. Lè m vin konnen, m reziye mwen, m fin kriye kont kriye m. Lè m vin konnen l gen 2 pitit, li gen yon marasa, e l t ap kache m. Moun te konn ap ban m pawòl, m sitèlman te renmen li. M sitèlman te damou misye. Ou serye ne? Sonje sa? Ok. M sitèlman te renmen l, m te damou li. Bagay sa yo. Lè moun ap di m li gen pitit, m pa t vle kwè paske l te di m li pa t gen pitit. Anpil moun di m li gen pitit, li gen 2 timoun, m pa t vle kwè. Lanmou an te fè je m pete pou moman. Lè m vin konnen li te twò ta, m oblije reziye mwen, mwen rete nan relasyon an. Men se apre, misye nan ale kay manman pitit li, ale kay manman pitit li, li vin retounen a manman pitit li. Ok, li vin retounen a manman pitit li. Epi, mwen menm menm, se yon moun ki vin fè m konnen lè moun nan ap mande m èske m toujou a misye. M di it's complicated. M di l konplike. Bagay sa yo, m di gen anpil bagay ki ap pase, l konplike, m pa konnen. M pa konn si nou ansanm, m pa konn si nou pa ansanm. Men nou pa pale. Lè moun nan di, mwen wè l a entèl, tèl kote, bagay sa yo. Si w bezwen w ka wè prèv bagay sa yo, misye toujou vini tèl kote a manman pitit li, a pitit li, yo toujou ansanm. M di tout bon, kounye yon jou m annik ale, pandan li di m men ki lè y ap vini, m ale, m fè espre m ale kay, m fè espre m ale kay kouzen an pou m verifye bagay sa yo. Lè l parèt li wè m, li sezi, m just chita, li salye m, m just pa reponn. Apre sa, li te vini lòt bò a vre a madanm li. A manman pitit li, m mèt di sa paske manman pitit li, madanm li. Kounye a la menm, m fin fè yon ti chita, epi m just ale. M di yo, se konsa bagay lan ye. Kounye a la menm, misye te dwe m anpil lajan tou. M kwè misye dwe m, like, depase 2000 dola m te prete li. And li te toujou nan pwoblèm, men m pa t konn sa k te mete l nan pwoblèm. Tout lè sa e pitit li l t ap okipe, m pa t janm konnen. Si l bezwen yon kòb prete, m pa t janm neglije prete l li. Paske w renmen yon moun, depi w renmen yon moun, w ap fè nenpòt bagay, je w pete. Je w pete. So, depi l mande m, li mèt 200 dola m ba li l, 300 dola m ba li l. M panse l dwe m prèske a 2000 oswa 2, m pa chonje. Men l dwe m anpil kòb. Pou jis kounye a, misye gen kòb mwen anba men l. Li gen dwa gentan remèt li yon lòt kote, paske depi yon bagay pa pou ou manje l, fò w remèt li yon lòt kote. Misye ka gentan remèt li yon lòt kote, men m pa konnen, men m konnen li gen pou l peye m chè pou kòb sa. Paske m te travay di, se pa t ba ou m te ba ou, se prete m te prete w. Se travay m t ap travay, ou t ap travay, m t ap travay, se pa biznis pa m ou te gen pitit. Especially ou te ban m manti. Ok? Kounye a la menm, nan ka sa, nou vin arive kite. Men, m te toujou t ap priye. M te toujou ap priye. E misye peye sa trè chè. Bagay sa yo. Li peye l trè chè. M pa bezwen esplike nou kijan, paske m te gentan site non li. Men li peye sa trè chè. M t ap priye. E m te bezwen jistis mwen a misye. E l pa t pran lontan pou m te jwenn jistis mwen avèk li. Men lajan m nan toujou nan men li. Pou m moutre nou sa Ayisyen ka fè. Misye apre kite nou bagay sa yo, l panse l te fin rive, bagay sa yo, misye t ap dòmi nan machin, tout bagay sa yo. Pèdi travay li, annik rete, yo revoke l nan travay, bagay sa yo, l ap dòmi nan machin, manman pitit li vin kite l. Li te al fè sa l t al fè sou do m la, manman pitit li vin pran yon lòt nèg, pandan manman pitit li avèk li, manman pitit li gen yon lòt nèg, yon lòt nèg abibit, yon bèl nèg nwa, manman pitit li pran pandan manman pitit li avèk li. Ay di sa l t ap fè m nan, li vin arive wè, li pa t menm pran 2 zan. Ok, li vin arive wè sa l t ap fè m nan. E m toujou di Bondye lè yon moun fè m yon bagay, toujou fè m konnen. Menm si m pa poze kesyon, men fò toujou gen yon moun ki vin sou mwen, ki vin di m men sa moun nan ap pase, paske fò m jwenn jistis mwen sou tè a ak nenpòt moun ki fè m mal. Ok? So, pandan m rete konsa, yon moun ap ekri m, l ap esplike m tout sa ki ap pase misye. M di, anben, sa w fè se li w wè. Sa vin fini. Ok? Pou m fè nou konnen ke, yon jou, pandan misye vin add mwen sou Facebook, nou zanmi sou Facebook, li vini ekri mwen. Men m te toujou di l, m di wè sa w fè an, ou gen pou bezwen mwen yon jou, men ou p ap jwenn mwen. Ou gen pou bezwen m, men m p ap available pou ou ankò, m p ap bezwen w ankò. Se lè sa a, misye vini, l ap ekri m bagay sa yo. Li toujou renmen m, li toujou bezwen avèk mwen pou m vin jwenn li Orlando, kote l te ye an. L ap pale, pale, lè m di w mezanmi, l pale, l pale, l pale, men m pase l nan kont tenten. L ap pale, men m ap pase l nan tenten. M di kisa m te di w? M pa di w te gen pou bezwen mwen yon jou? M di w, m te di, m pa di w te gen pou bezwen mwen yon jou. Li di, o, nenpòt moun mwen ta jwenn ou avè l nan lari an, m ta rankontre avèk ou, m ta jwenn ou a nenpòt moun. O, m t ap rale w nan men moun nan pou m fè moun nan konnen se madanm ou, se madanm mwen ou ye. M di kiyès? M di moman w nan fini, tan w nan fini. M di kè m pa pou ou ankò. E m pa bezwen w ankò jamè nan vi mwen. M di m pa bezwen w ankò kòm gason nan vi m. M pa bezwen w ankò. Tan fini, tan m t ap ba ou an fini. E w te pran advantaj sou tan sa m t ap ba ou an. Sou kè m mwen te aji, like m te ba w kè m, men w te pran advantaj pou te brize kè m. M di m pa bezwen w ankò. Ki jan m fè konnen si se pa yon ti goute w bezwen ankò? Ki jan m fè konnen si se pa kòb mwen w bezwen prete? Ki jan m fè konnen e pa yon ti moman w bezwen pase avèk mwen? Ki jan m fè konnen si se pa yon lòt fanm ki ap fè w pase mizè w bezwen pase yon ti tan avè mwen pou w pwouve fanm nan w ka gen lòt fanm? M di, ki jan m fè konn sa? M di m pa egare. Sa m te pran premye fwa m p ap pran l ankò. Ok? So, misye pale, l pale, ba l chans, padon. Lè m ap fè l sonje sa l te konn fè m, li di, o, o, pase se pase, an nou panse a kounya, bagay sa yo, pou vin jwenn mwen, bagay. M di e pa vre. Kounya m pale kounya e lè sa l di m pral lekòl wi, lè m sot lekòl m a rele w. M di non, pa rele telefòn mwen, pa ekri telefòn mwen. M pa bezwen w ankò kòm gason. M di pa rele m, pa tèks mwen. M pa bezwen w ankò. Kounya m di depi w tèks mwen oswa w rele m, m ap tou bloke w. Bagay sa, kounya menm, li vin al lekòl li, li tou pa rele m ankò, li tou pa tèks mwen ankò apre bagay sa. Men nou te fè anpil tan ap pale, m mete pou li. Li menm l ap pede mande m padon bagay sa yo, li te bezwen mwen pou fanm li ankò. Epi mwen menm mwen te refize. Apre tout mizè l te fin pase pou sa l te fè m pase, kounya li vin bezwen m pou fanm li ankò. Men lè sa, kè m pa t pou li ankò. Ok? So, imajine w lè w ap fè yon moun mal, ou gen pou bezwen moun sa. W ap fè moun nan pase anpil tribilasyon, anpil tèt fè mal, anpil kriye, anpil imilasyon, anpil panse. Men w gen pou bezwen moun sa. E lè w pral bezwen moun sa, w pral di, woy, sa se moun pa m nan, kisa m ap fè konsa? Pouki m te fè entèl pase tout mizè? Pouki m te met dlo nan je nan entèl konsa? Pouki, pouki, pouki? Yon pakèt pouki. Men lè w pral vin bezwen moun sa, se lè sa moun sa pral fè stil. Moun sa pral fè enteresant. Kounye a moun sa pral fè w ap sonje sa w te konn fè l pase, sa w te konn ap di l, jan w te konn ap trete l. Moun nan pral fè w sonje. Kounye a w pral di moun nan, ou pa bezwen renouvle m bagay sa yo, w ap mande padon. Men moun nan pa prè nan padon ankò. Paske tan te pase, moman te pase, sa l t ap ba ou an, li ba ou l, sa w te bezwen ou jwenn li. Kounye a moun nan jwenn yon lòt moun, li wè yon lòt moun ki enterese, li p ap bezwen w ankò. Ok? So, se konsa lavi ye. Sa w fè, se li w wè. Sa w fè moun ki pa bon, l ap rive w tou. Li pa rive w, lè w wè w gen yon pitit, yon gason ap fè l menm bagay la. Lè pitit lan vin sou ou, l ap di w, men sa entèl fè m, men sa entèl fè m. Ou pa ka fache. Pa gen fache nan sa, paske si w pa t gentan peye sa w te fè, si w pa t gentan peye sa w te fè moun nan, pitit ou ap peye l. Imilyasyon w t ap bay pitit on moun, pitit pa w on lòt gason ap vini l ap bay pitit pa w li. Ou te konn ap met dlo nan je pitit moun, kounye a lè w gen pitit pa w, kisa w panse jèn gason pral fè? Li pral met dlo nan je l. Si l pa met dlo nan je l, li se on moun, li gen dwa on moun ki swazi Bondye, l ap priye Bondye swazi moun sa. Men, lè l gen pitit li ankò, pitit sa, li pral vin pitit pitit ou. Si pitit pitit sa pa pran Bondye kòm sovè l, si pitit pitit sa pa pran Bondye pou li, kounye a pitit pitit sa pral arive lan, ap viv lan peche. L ap arive ap fè bagay ke ki fè lemonn plezi. Epi, pitit pitit sa, li pral peye l. Li gen dwa vin sou ou on jou, fò l fè w konnen, paske sa w t ap fè an, fò w konnen ke men sa ki ap rive pitit pitit ou. L ap vin sou ou, l ap di granpa, entèl, entèl, men sa ki ap pase, men sa yon moun ap fè m, bagay sa yo, ki advice ou ka ban mwen? Ou pa ka fache. Ou pa ka al sou moun nan pou al di moun nan ke pouki l ap fè pitit pitit ou sa, pou de, non, se sa w ap fè pitit pitit ou ap peye, fò l vin di w, pou w ka konnen ke lè w t ap fè yon lòt li, se konsa yon lòt te santi yo tou. So, jodi an, videyo an ti jan long, men m swete ke nou pran bagay sa yo nan tèt nou. Bagay sa yo. Si w pa vle moun fè w mal, pa fè moun mal. Si w pa vle moun bay manti sou do w, pa bay manti sou do moun. Si w pa vle moun vòlè w, pa vòlè moun. Si w ap swete mal pou moun, fò moun swete mal pou ou tou. Tout sa w fè, se li w wè. Tout sa t fèt, l ap retounen fèt ankò. Ok? E gon Bondye nan syèl la, lè w wè, w ap priye Bondye. Bondye rekonèt ou kòm youn nan pitit prefere l yo. Bondye konn tout moun, tout moun se pitit Bondye. Men, lè Bondye di w sa se youn li chwazi, sa se youn ki rekonèt ke se Bondye li ye. Li di w konsa, li renmen pitit sa. E l ap la pou pwoteje w. Li di w depi w konnen l ap la pou, l ap la pou l pwoteje w. L ap la pou l defann ou. L ap ba ou jistis ou sou tè sa ak tout moun ki fè w mal bagay sa yo. So, lè w ale w fè moun sa mal, ou pa fè moun nan mal, ou fè Bondye mal. Paske lè moun sa kriye, l pa fè Bondye byen. Tande sa m di nou an wi. San manti. Lè w wè yon moun ap sèvi Bondye, epi Bondye prefere moun sa, l renmen moun sa, moun sa konn Bondye, li met lafwa l, li met tout fwa l nan Bondye, li kwè nan Bondye. Epi w fè l mal. Lè moun sa al kouche l ap kriye. Epi l ap rele Bondye pou ou. Lè moun sa ap kriye, l ap ogeye, li kouche oswa l met jenou l atè, l ap rele Bondye pou ou baz. Dife. Se ak dife w ap jwe. Se pa moun non w vin fè mal ankò non, w fè Bondye mal paske Bondye pa renmen pitit li lan soufrans, li pa renmen pitit li ap soufri, li pa renmen pitit li ak dlo lan je. Ok, li pa renmen pitit li ap strès. So tout bagay sa yo panse. Anvan w fè yon moun mal, panse. Panse. M pa di pou moun ki lan lemond, ou pa dwe fè moun ki lan lemond, ou pa dwe fè moun ki lan lemond mal, men pitit Bondye, veye w avèk li. Veye w avèk li. Wè men men, m pa di m pa peche, men m se youn nan pèp Bondye renmen anpil. Menm si w tande m priye Bondye kounya li poko reponn mwen, li poko ban m jistis mwen, l ap ban mwen l kanmenm. Li gen dwa fache avèk mwen, li pa vle revele mwen, l al revele yon lòt moun pou vin di m, paske depi w tande l revele yon lòt moun, sa vle di m konnen Bondye fache avèk mwen. Depi w tande m mande Bondye pou l revele m, li pa revele m, sa vle di Bondye fache avèk mwen. Si w wè m mande l yon bagay, li pa ban mwen, sa vle di li ka poko tan oswa Bondye fache avèk mwen, m gen pou m aranje mwen. So, lè Bondye fache avèk mwen, mwen konnen, m gen dwa di Bondye padon pou peche m yo, pou tout sa m fè ki mal, ke m pa konnen, ni sa m konnen tou, ke mwen fè ki pa fò byen, m mande w padon. E Bondye, menm si li pa reponn mwen nan kòmansman, li pa reponn mwen nan mitan, li pa reponn mwen nan fen, l ap reponn mwen kanmenm, dènyè minit, Bondye toujou parèt pou mwen. Nan nenpòt sikonstans, nenpòt pwoblèm, dlo nan je, Bondye toujou la pou mwen. M son moun m pase anpil mizè. M pase anpil dlo nan je, ni nan relasyon, ni nan lòt moun ki ap fè manti sou mwen, ap bay manti sou mwen. Aktyèlman la, kote w wè m ye la, m ap viv yon moman ki pa yon bon moman, e li yon bon moman at the same time. Paske lè Bondye gen plan pou ou, li pase pa tout ti etap pou l moutre w ke se Bondye li ye. Sa w te mande l lan, se li menm ki ap fè yo pou ou. Se pa moun ki ap fè l, se pa moun nan lemonn, se pa dyab lan, se pa fanmi w, men se Bondye. Li fè w konnen, m se Bondye, m di m ap aji pou ou, ou met lafwa w nan ou menm, nan mwen menm, ou kwè nan mwen menm, w ap rele non m, ou ban m tout glwa ke m merite, m ap aji pou ou. Pitit mwen an, Bondye beni m avèk li, m pa t ka fè pitit. Pifò moun konn sa. M te bezwen yon travay kote ke m te ka fè schedule pou kont mwen, m te ka ale, m te ale lè m vle, bagay sa yo. M te, bagay, ou konnen. M te bezwen yon travay ke kote ke m alèz, m gen kè kontan, bagay sa yo. Bondye beni mwen avèk li. Sa m te mande l lan l ban m plis. Kote m just te ale jis pou m te ale, epi Bondye di non pitit mwen. Men sa m vle pou ou, m vle plis, pou touche pi plis, m bezwen w nan yon pi gwo pozisyon, m bezwen pou w an tèt. Chak kote w travay, moun toujou an tèt ou, men fwa sa se ou ki ap an tèt. Kounye a se mwen menm ki ap di moun kisa pou yo fè. So mwen se yon store supervisor, so se mwen ki ap instruct moun. M te toujou di Bondye m bezwen w nan yon pozisyon e mwen ki ap, moun di m sa pou m fè twòp. Menm si ou konn sa w ap fè an, men moun nan toujou an tèt ou, li fè pwòz ke li, ou konn Ayisyen. Li toujou fè pwòz li met tèt li lan nivo ke l pa menm ye, pou l make sure ke l pèsekite w, pou l anmègde w, pou l fè w mal alèz, pou l fè pwòz li yon bagay serye. M toujou di Bondye, menm si w mete m lan yon pozisyon kote m anlè tèt, m p ap anmègde moun. Si moun la fè afè l byen, m kite l fè l. Si l pa fè afè l byen, m gen dwa di entèl, e pa konsa non. Men m p ap rele sou ou, ni si gen yon bagay pou m fè, m ap annik fè l, m pa pral di entèl fè tèl bagay lè m ka fè l. Si m ka fè l, m ap fè l. Se moun sa mwen ye. M te toujou di Bondye pou l mete m nan pozisyon kote pou m anlè tèt, pou m moutre yo, pou m bay moun egzanp kòman li ye lè w anlè tèt. Kòman w dwe trete moun, bagay, lè w anlè tèt. So, Bondye mete m nan pozisyon an. E m kontan, Bondye beni m. Kote m t ap mande Bondye yon machin dèzane, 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 m pa konn konbyen ane. Chak m gen yon kòb ki antre, pwoblèm rive kòb la ale. Chak m gen yon kòb ki antre, pwoblèm rive kòb la ale, pèsekisyon. M pa t janm ka gen machin nan. Al nan dilè, yo voye m tounen, gen pran kòb, epi yo tou pran kòb la. Yo pa ba w kòb la ankò, yo pran kòb la, yo bay demi, yo kenbe kòb yo, bagay sa. M fè rès mwen pou m gen machin, m pa t ka gen machin. Kote m te eseye pou papa pitit mwen, bagay sa yo, lan kondisyon m te ye, m pa t ka gen machin nan. M te mande l machin, bagay sa yo. Epi tou, m vin ansent pou li, li te di lè m ansent, l ap ban m machin. Ok. M ansent, fè pitit, li pa t ap travay tèlman, tout bagay li fè yo, tout bagay li te toujou la pou mwen ak bebe nan pati ansent mwen. So, li pa t tèlman yon pwoblèm paske li te toujou la pou apwentman doktè, li te toujou la, machin li te toujou la, nenpòt kote m te vle ale, m te ka ale. So, sa pa t tèlman yon pwoblèm pandan m te ansent. Apre fè pitit, li pa t janm vle ban m machin nan, kounye a li te vin deside al Georgia, li di yo si m pa al Georgia, li p ap ban m machin. So, pou a yon moun, ou gen yon pitit an moun, li di w toutan w pa ale kote li vle w ale, yon kote w pa vle ale, toutan w pa deside w pou ale, ou p ap gen machin nan. Sa vin yon endiyasyon, ou wè w gen yon pitit a moun nan, ou sou de pye w, bagay sa yo. Men, li bliye ke si te gen yon Bondye nan syèl la. M te di misye konsa, ou pa ban m machin nan, e machin nan pa ka fè m ale Georgia. Machin nan pa ka fè m swiv ou pou m al yon kote m pa t vle ale. M di w yon lè konsa w ap annik rete, w ap annik gade, w ap wè m gen machin ke m ap mande an, m di Bondye ap ban m machin nan. M di m pa konn kijan, m pa konn sa Bondye ap fè, m pa konn kijan l ap fè l, men Bondye ap ban m machin nan kanmenm, w ap annik rete w gade w wè yon machin pake, se machin pa m l ap ye, Bondye ap ban mwen l. Pandan li vin la vre, aktyèlman, menm moman l vini m te toujou bon, mande Bondye lè l ap beni m a machin nan pou sa misye di, pou jan bouch li sal, pou sa misye di de machin, ke m te bezwen, m pa vle al Georgia. M te di misye li gen pou l temwen bagay sa. E Bondye fè l temwen vre. Pou tout tan m te gen kòb lan la pou m al pran machin nan, m potko janm al pran l. Kou misye vini, li sot Georgia l vini, Bondye fè se lè sa a. Bondye ban m machin nan lè misye vini. Pou misye te wè ke pa gen anyen ke Bondye m nan pa fè. Pa gen anyen Bondye pa fè. Pou konbyen ane m ap pase mizè san machin, achte vye ti machin 1000 dola, 850, boom, apre yon ti moman tan machin atè. M te pase anpil mizè pou machin. Kounye a, aktyèlman la, m pa poste machin nan. Paske gen de fwa Bondye ap beni w, Fò kite moun wè pou tèt pa yo. Fò kite moun wè pou tèt pa yo, pou yo di, way, gade entèl, se pa entèl. Lè yon moun poze m kesyon, kijan? M di mande Jezi kesyon, m pa konnen. M di m pa konn kijan non, mande Jezi kesyon. Poze Jezi kesyon paske m pa konnen. Men m konnen, Bondye ki kòmanse a l ap fini. Nan Bondye m kwè an, ki beni m ak pitit mwen an, ki beni m ak travay sa nan pozisyon ke m ye, ke m pa t janm panse m te ka ye an. Epi pou machin sa, 2019 sa Bondye beni m avè. So, m gentan gen videyo kote y ap lave machin nan nan dilè. M gen pou m fè videyo machin nan pou m poste pou nou wè bagay sa yo. M ap fè yon car tour pou m ka moutre nou anndan machin nan, bagay sa yo ni deyò ni anndan. M ap fè yon car tour epi pou m di nou pri machin nan, bagay. M pa bezwen di nou pri machin nan, paske lè Bondye ap aji pou ou, e pa tout bagay ou di pèp. Paske twòp rayiman deyò a. Men fò m moutre sa Bondye ka fè. Ou wè, m pa janm poste machin nan. M pa janm poste machin nan. M gen pou m fè yon videyo, moun ki ap share li pou l pase tout kote. Bagay sa yo. Pou tout moun wè. Paske Bondye, li gran, li fidèl, e pa gen anyen l pa fè. E si w potko bay Bondye vi w, ba li li kounye a, pa gen tan ankò. So, n ap viv lan yon dènye moman. So, bay Bondye lavi w. Vin jwenn li, ou p ap regrèt. Ok? Si m pa regrèt, ou p ap regrèt. So, m di Bondye mèsi dèske m te ka la avèk nou nan videyo sa la, m te ka esplike nou kèlke choz. M te ka ba nou yon ti ide. Epi m te ka ba nou yon ti istwa de lavi pa m. De sa m te pase, m te ka ba nou yon ti egzanp de sa m pase, de sa m ap di nou an. E m te ka esplike nou tou jan Bondye beni m. So, videyo ap vin pou nou. M ap fè yon tour machin nan pou nou. Pou m moutre nou bagay sa yo. Epi, ke Bondye beni nou. Epi, silvouplè, pataje videyo an, like, kòmante, bagay sa yo. Di kèk mo anba videyo an. So, like. So, sa se yon bagay ki ap fè m mal, ki fè m mal anpil. Nou konn anpil? Bagay la fè m mal anpil. M te bezwen pale de bagay sa lontan sa. Pou sa m wè, pou sa m ap tande, pou sa m te viv. Bagay sa yo, nan lavi pa m, m ka ba nou yon bon egzanp. Sonje moun w ap maltrete jodi an, w ap imilye, w ap met dlo nan zye, w ap joure l, w ap di l vye mo sal. Imajine w, yon jou, se moun sa w pral bezwen. W ap wè se li menm w ap bezwen, kounye a moun sa p ap bezwen w ankò. Kounye a w pral oblije anvi fè tèt ou mal, ou pral anvi fouye tèt ou anba yon machin, ou pral anvi bwè kleren, ou pral bwè san w pa t konn bwè, ou pral fimen san w pa t konn fimen, ou pral ap panse, ou pral wè ou pa gen sans nan vi an, ou pa merite viv ankò, paske moun sa ou vin bezwen ke kè w, se pou li li ye kounye a, li pa bezwen w kounye a. Pa fè moun mal. Moun w ap fè mal lan, se li w ap bezwen. E ou pral, ou gen pou wont, gen moun ki wont li pa ka menm al pale a moun sa, paske l te konn sa l te fè moun sa, li pa ka, li wont pou l al pale a moun nan. Ok? Pa kite sa rive w. Si w se youn nan gason ki ap mache bay fanm manti, bagay sa yo, sispann. Sispann, ok? M di nou mèsi dèske nou te gade, like, share, bagay sa yo, epi ke Bondye beni nou. Pa bliye share li, tanpri. Mèsi. E ke Bondye beni nou once again. I love you guys. Thanks for watching. Sorry pou pitit mwen ki t ap interrupt videyo a, bagay sa yo. Epi, n a wè yon lòt fwa ankò. Abòne pou mwen, like, kòmante, pou nou pa bliye. Ke Bondye beni nou once again. I love you guys. Team blessed, stay blessed, okay? Mwah. She's so bad. But wi. M gen pou m vini avèk yon nouvo videyo. Kote m ap moutre nou kote ke mwen genyen yon nouvo vwati. Ke Bondye ke m ap sèvi an beni mwen avè. M pa konn ki jan, men li fè l, ok? Li fè l vre. M te met lafwa m la fè l, li fè l vre. Li beni nou ak yon nouvo machin. 2019 on deck. Okay, so, bye guys. Dada pa la, ou pa gen papa.